Bon, sa se sitiyasyon kèlke pasaje Sunrise, donk, ki te genyen pou vwayaje soti Okap Ayisyen pou ale Pòtoprens, kote ke Sunrise deside anile vòl lan, men li pa vrèman di anyen avèk pasaje yo, kote ke yo oblije ap pase nwit lan la nan ayewopò an sou chèz yo, sou ban yo. Donk, pa vrèman tou genyen yon otorite ki pale avèk yo epi pou konpatise, bon, pou konprann sitiyasyon ke y ap viv lan. Donk, nou panse ke sa k rive jodi an, donk, se yon sitiyasyon ki malerezman rive de two, kote ke avèk yon konpayi ki gen tout monopòl lan, epi ki trete, ki bay move tretman a pasaje yo, kote ke yo oblije kounye a.